M pral moutre w pa janm konn anyen nan fransè a. Kòman yo di je ne sais pas an kreyòl? Je ne sais pas, mwen pa konnen. Mwen pa konnen. Eben, ou pa konnen. Piyay, piyay, TV show, show, show. Ou pa konnen. W ap pran pòz ou. Touch promo. W ap pran pòz. Jan nou fè l la, tankou mwen menm, sa m ap di a m pa konnen l. Gade sa w pa konnen. Podyab. E definisyon sa ye wi. Ki definisyon sa? Ou ap, ou ka, definisyon pa nou. Kisa, gade, kisa je ne sais pas, je ne sais pas vle di la? Je ne sais pas, sa l vle di? Je ne sais pas vle di mwen pa konnen. Ou pa konnen. Men si w pa konnen, ret nan pa konnen. Se pa sa li ye, mwen di w mwen pa konnen definisyon. Oh oh. Sa Babi ap ban m la? Lè Babi, reponn mwen klè. Je ne sais pas an kreyòl, sa l vle di? Mwen pa konnen. It's okay. Kiyès ki te dekouvri Ayiti? Christophe Colomb. Kote l met kouvèti a? E konsa l te dekouvè l, e pa konsa non. E konsa? Ann ap vin di la. Sa vle di yo jis di l konsa, men l pa, e pa yon kouvèti l te ye. Li gen. Kòman l fè pa gen kouvèti a? Si m pran sa a, m kouvri men m avè l, mwen leve l, m pa konn kote m met kouvèti a, wi ou non? Wi. Epi, kot kouvèti peyi a? Patrick, pa fè m sa. Ay di lè papi, lapli ap mouye w tout jounen la, ou pa janm poze tèt ou kesyon kot kouvèti peyi a? Men, e konsa Christophe Colomb te dekouvri peyi a, e pa konsa non. Wap ay tande koze! Nou pèdi. Ki evènman ki te pase 11 janvye 2010? 11 janvye 2010. 11 janvye 2010, ta pral gen dega le 12. M pa di w ta pral gen dega, non. E pa ta pral. Mwen di w ki evènman ki te pase 11 janvye 2010. Pa t gen evènman. Pa gen evènman. Te gen, mwen ki te gen yon dyare. Ou pa mande. Pa mande. Ou pa mande. Pa fè bri la. Pa fè bri la. Pa fè bri la. Pa fè bri la. Yo di a, pa fè bri la. Fè moun la, nou wè m kòken tout kote la. N fè bri la. Ay n fè bri la, moun ap wè m kòken tout kote la. Si n konn kesyon an, nou konnen li. Nou pa konnen li, ban m lapèn nou pa konnen li. Kòman l fè konnen ou te gen pwoblèm? Kòman l fè konnen ou te gen kolera? Bon bagay la te gaye sou rezo a. Li te ko sou TikTok, li potko sou TikTok non. Ki bò l te ye? Ou konnen. Ou potko sou TikTok? Mwen te sou TikTok. TikTok potko anvayi lemonn. Ok, kite l, kite l. 200 dola. Depi m rive 600 dola, m pap jwe. Ou pa ka pa jwe lè papi. M pap vle w dekouraje non, w ap genyen pi devan. Kesyon gramè. Wi. Oh oh. Ok. Konbyen lèt ki genyen nan alfabè chinwa a? Kòman nou fè konnen alfabè chinwa nou ye? E pa ayisyen nou ye, Tout tan m ap pale lang nan la, tout tan m ap pale yon lang nan yon ekran, tout tan m vin la. Es fácil. Hola. M ap di nawa, nazaoti, awa, aziatoma, ewa, ana, tout tan m vin la, m ap di sa. Youn nan yo pa janm kenbe anyen lè live la fini. Èske se chinwa nou ye? Ou wè nou sanble a chinwa? Nou pa chinwa men nou gentan genyen m ki pale lang nan. Ebyen nou pat konnen. I'm fine. 我很好。 Li gen 52 lèt. E ou fè erè paske ou poze kesyon ou di konbyen kon oh kòman fè 56 lèt la. Se li wi la e pa mwen ki metel la. Talè banm tout 56 lèt la ban mwen banm 56 lèt la. Wi bay li. Ki moun kap kontwole? Mwen menm map kontwole sou dwèt mwen. Ha, haza, hanaha, hey, Hanawa, Hina, Ha, Wang, Hengo, Hing, Teng, Zang, Hanai, Hako, He, To, Ha, Ha, Hei, Ho, Na, Ha, Wang, Hi, Wang, Nezo, Nezio, Nazaya, Nazai, Hook, He, Ha, No, Zang, Hing, Weng, Zong. Sa fè konbyen? Sa fè plis ke 43. 43. Konbyen ki manke? 43. E 56 w ap di, se 43, se yon ti kal ki rete. Wang, Hang, Ching, Zeng, Chong. Si m plis, n a di m plis, tande, m ka retire ladan. Ou pa konnen l vre. Ou pa, kòman m pa konnen l? Kòman l fè plis? Li pa ka plis. E ou menm k ap di l, ou konn sa w ap di an. Ki moun ki pèdi? Ou menm ki pèdi. Ok. Pa gen pwoblèm. Nou genyen la, pa vre? Wi. Wi, nou gen 100 dola. Nou pati pou 100. Wi. Kounye a, ban m non de jwè foutbòl. Messi, Messi, Ronaldinho. Ban m non manman yo. Non, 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 non. Wè, m ap di w, wè, m ap, wè, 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 wè sa m, wè sa m fèk ap di la a. Men sa m fèk ap di a. Ou konn kòman yo ye? Se yo k pou fè vi yo y ap genyen. Depi m gen yon pati. Ap di w, men, men, men. Tout lemond gentan leve. Manman yo pa sou Manman yo pa nan foutbòl, non. Manman pa nan foutbòl, men l gen manman. M pa konnen. E mwen n ap fè pase mizè a. Mete m 1 milyon tapotay timoun. Lè konsa e mwen wi nou fè pase mizè a. Pa di non men. Tapote pataje pran ti kè jòn nan. Gen twòp moun. Ok. Sa n gen la? Wech, yo voye yon lyon pou nou. Yo voye yon lyon lòt bò a? Oh Jezi. Ke Bondye beni bòs la. E pa pou yo voye, e pa pou yo voye. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou te ta di ke Bondye beni. Èske pou yo voye? Yo pa voye l pou ou. E pou nou yo voye l. Mèsi bòs la. Mèsi bòs la. Mèsi cheri doudou. Oh, thank you my love. Nou pa bezwen di mèsi pou nou. Patrick, pa fè m sa monchè. L ap kriye. Pa okipe l, pa okipe l e pou li lyon an ye. Thank you guys, thank you so much. Mèsi bòs la, mèsi tout moun. Mèsi, kòman l rele? Men li nan top la. Gade nan top la pou mwen. Li rele Li rele Pas Toussaint. Thank you Pas Toussaint, thank you so much. Oh, thank you my love. Poze kesyon. Ou ki tou wè lyon ou pa ka poze kesyon. Kou yo voye lyon ou pa ka poze kesyon. Eben manyen m, manyen m, eben manyen m. Fè lyon manyen m non lè babi. Fè lyon manyen m, al fè lyon manyen m non lè babi. Kòman fè kou yo voye lyon ou pa vle poze kesyon sa. Mwen pran minit silans. Non, pa ka pran minit silans. Poukisa silans? Poukisa? Oh oh. M pap jwe ankò tande si e konsa. E chak fwa, e chak fwa map gade. Konnen. Thank you queen, thank you so much my love. Kesyon! N ap tande? Wi. Kiyès ki te bon zanmi Malis? Bouki, Bouki, Bouki. Kiyès ki te bon zanmi Bouki? Malis. Non, Bouki te gen yon lòt zanmi. Non, pa t gen lòt zanmi non, pa t gen lòt zanmi non. Nou menm ki pa li l byen. Oh, li te gen lòt zanmi? Nou rete 8 an, li rete anlè, anlè, anlè. Ou pa t li l, ou pa t li l nan sans pou te sipoze li l. Men kiyès ki te lòt zanmi? Ok, kiyès ki te lòt zanmi? Kiyès? Kiyès? Kiyès ki te lòt zanmi l lan? Lisma. Manti, manti, manti. Oh, m pa renmen jwe avè w non. Lè w genyen, èske w pa fete? Èske tout lemond pa wè w genyen? Kot mizik? Ebyen Bouki a Malis se yo 2 a sèlman pat gen lòt zanmi. Bouki a ki moun? Malis. Se yo 2 a ki te zanmi sèlman. Banm laj Bouki nou fè 200. Non yo pa janm bay laj Bouki non. Yo bay li. Yo bay li. Konbyen tan pou pi piti yon tòti sipoze viv? Yon tòti sipoze viv 3 zan. 3 zan. Yon tòti, wi? Wi. Non, sa depan de moun k ap kwit tòti an. Kòman sa? Yo manje tòti a, wi, li gen dwa gen 3 mwa epi mèt li manje li. Ou pa ka rantre nan bagay konsa. Oh, nou pèdi. Ok, nou pèdi. Sa nou pèdi. Sa nou pèdi. Li ka gen 3 mwa epi mèt tòti a manje. Sa w konn de tòti a? M bliye. Nan ze avèk poul, kiyès ki vini avan? Kiyès ki fèt avan? Ze. Kiyès ki fè poul la? Kiyès ki fè poul la? Ze. Kiyès ki fè ze a? Poul. Ki moun ki vin avan? Kiyès? Ze. Men si ze vin avan, e poul la? Kiyès ki te ponn ze a? Poul la. Enben, poul la, enben, si poul la te ponn ze a, kòman ze a fè vin avan? Kòman poul la fè vin avan? Ebyen, genlè poul la fèt avan. N ap reponn li, wi. Pou lè pèp la pale de koken an, pou yo wè pa m koken. Kiyès ki fèt avan nan yo de a? Ze. Ze? Ya. Ok. Kiyès ki fè ze a? Poul la. Ebyen, n ap twouble lòlòj mwen. Ok, e kòk la ki ansent poul la, wi. E kòk la ki ansent poul la, wi. Non, ke ze a sòti nan kòk la. Kòman kòk la fè ma, ebyen, kòk yo masisi la, papi. Non. Anben, kòman kòk la fè pou bagay? Nou rete 8. An nou pèdi, nou bwè pwa. Nou bwè pwa, m pa konnen. Jodi a la, m ap montre nou yon bagay. Gade konnen chak yo, m gen, m gen, m gen, m gen, ou pa vle, m gen, m gen. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, ba li yon like si w te renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l.